Goute bon. Bon. Sa bon menm. Mwen menm tou. Mwen konnen m pa ka viv sanw. Sa k fè m ap fè tout efò. Je t'aime. Salut bébé. Wouch papi, jodi a moun nan pa janm menm jan w te fè l premye fwa a lè nou te fenk rankontre a. M vle w retire wòb sa sou mwen an bebe. Epi, sèt fwa si, nou pa fè l nan chanm nan non. E la a n ap fè l. Sinon, vin manje monchè. Tout mwen menm se ou. Ou mèt gaspiye m papi, fè sa w vle avè m. Poko, Pouchka ban m di w. Ta sanble m wè w vle pèdi yon fi. Poukisa cheri? De kisa w ap pale la? Pou di m konsa ke nan pis la kote w kouche atè nan bay frèt la, ou di m se lòt a bezwen pou m. Poko, e pa granmoun ou ye? Cheri se granmoun ou ye, mwen se granmoun oke. Kòman granmoun ou? Men se mari m ou ye. Ban m di w, moman sa se pa moman, se moman pou n ap chache bagay, travay. Chak jou m ap al travay, epi ou menm ou chita nan kay la. Se bay moman pou nou regle bagay levanjil nou oke. Nou se levanjil afè bagay w ap vin di m konsa ou mete w mòd jan m wè w tankou de kòm kijan w ye la nan kay la? Ou pa konn se de levanjil nou ye? Non ta sanble m pa konprann ou menm ditou ditou ditou. Men nou marye. Wi. Bondye konnen nou. Nou marye men nou se de granmoun. Nou se de granmoun ok. Konprann mwen byen. Dakò? M pa konprann Bondye menm. Tankou l panse. Maryaj li a sa l itil mwen la? Mete m chita, boure m grenn diri tout lasent jounen? Pou li menm se sa k lanmou an? Ay! Poukò? Ban m di w. Kisa w met sou w la? Hum? Gade travay Pouchka mesye. Cheri, jodi an, m ta renmen byen pase ak mari m nan yon pisin. Pou pa gen limit antre nou. Jodi an, nou yo vle kontwole pou defi. Pou pa gen limit cheri. Mari mwen jodi an, cheri, m gentan imajine lèv ou k ap pase bò kou lang ou k ap desann. Cheri. Non bebe. Ban m di w byen. Pou kòb pou kòb, kite m pale ansanm avè w. Nan moman nou rive la, tande. Ou se granmoun, mwen m se granmoun tou. Oke? Met tèt ou byen sou zepòl ou. M pa ta vle ke pou se lòt moun k ap ba w konsèy ki fè w vin nan eta w ye la. Nou se levanjil, se levanjil pou nou fè ok. Sa ou Kendy? Ki bagay levanjil wap pale m la? E pa legliz nou te marye? Bondye konnen nou wi Kendy. Tann mwen. Wap vin pale de pisin. Moun legliz pa ka al nan pisin? Cheri pisin se pou moun anyen n ap fè, oke? Men cheri, nou marye, gen de plezi nou dwe pran, ou dwe satisfè m. Se pa sèlman manje pou ban mwen. Gen de, cheri, ou dwe satisfè dezi seksyèl mwen, tout bagay, paske mwen marye avè w, Bondye konnen nou devan Bondye. Cheri, men non, ou kòmanse nève m, m kòmanse pa ka tande w avèk jan de bagay sa yo. Kòman w vle konprann? Se yon fanm mwen ye, Kendy. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Kijan w ap dekontwole? M pa konprann ou non. Kòman m ap dekontwole sou a? Gade, gade. Kòman m deraye a? Gade kijan w ye nan kay sou moun. Men, Kendy, paske jodi a, cheri, m pa konprann. Se yon pisin mwen ye. Cheri, imajine w, Kendy, kòman fè, tann mwen, kòman fè, oparavan, Bondye pa t konnen nou, te gon seri de bagay ou konn fè pou mwen. Kòman fè kounye a nou marye, se moman pou nou ta ap jwi maryaj la, ou neglije m. Ou pa banm lanmou, ou pa banm afeksyon. Konnen byen afeksyon manke m Kendy. Cheri m konnen, m konnen, m konnen. Ok, m dakò ansanm avè w. Men, imajine w byen, m mete, gade gade yon bèl kay ou ye, m ba w tout sa w bezwen. Hein? Kisa w bezwen ankò? Gade, moman kounye a la se pou n ap prepare avni timoun nou gen, nou pral gen demen si Dye ve. Nou pa ka bay nan pisin bagay moun anyen a fè. Cheri, ta sanble m wè w kòmanse pèdi tèt ou, kilè se tcheke m ta mennen w lopital may koko. Kisa Kendy? De kisa w ap pale la? M pa konprann ou. Fò mennen m kay doktè, ou panse m fòl? Ou panse se fòl mwen fòl? Ok, ban m antre anndan an paske m wè w enève. Bon, pito antre anndan an paske ou vrèman dekontwole. Ou vrèman kòmanse enève. M pa konprann Kendy ditou. Kòman pou m fè gen mari m, m pa ka, li pa ka antre nan entimite m. Li pa ka fè lanmou avè m. Gon seri de bagay ki manke m pou li menm, mete w nan yon kay, l ap di w mete m nan bèl kay. Sa bèl kay la itil mwen? Kendy pa konn si m fanm, li pa konn si m gason. Anfen, m santi m ap toufe. M santi bagay sa yo vrèman nève m. Ouf! Se Epi m tèlman fè tèt mwen cho la pou m chèche m ta fredi. Nan pa ye la. Nan bi nan. Bon, sa k ap pase konsa mesye? Li pa t konn nan tout bagay sa. Ou kwè kèk zanmi. Wi, se zanmi m vin ba li a ki lakoz. Si. Ebyen, ou gen madanm cheri, se mwen k pou fè travay sa yo. Ban m ede w. Ban m ede w papa. Epi, kite m reaktive lanmou nou an cheri. Hein? Kite m fè w reviv ankò. Ou tankou yon lou cheri ki gen 7 jou nan yon dezè, san manje, san bwè. Epi l tonbe sou yon brebi, li vale l. Papi, cheri, kite m, ou mèt chifonnen m baby. Ou mèt chifonnen m baby. Defilfare m, devore m cheri. Tanpri papi, m ede w. Poko. Cheri m se madanm ou. M anvi pran sant ou. Sant Ou pa pran sant mwen toujou? Kendy. Kendy lè m kouche, m pa ka dòmi. M boulvèse. Poko, poko. Ta sanble m pa konprann. Kilè ou kòmanse pran malad nan tèt? Poko, poko. Ban m a fredi pou ou. Paske m wè w sanble w malad nan tèt. Kendy, arèt. Sa w fè konsa? Paske m santi e tèt ou ki cho. Ban m manje pou ou bay. Ou panse tèt mwen k cho? Ou panse m pa gen bon sans mwen? Men cheri, se pa t konsa w te ye. Ok, ok, ok. Ou panse m pa gen bon sans mwen? Kòman w fè rive nan eta sa? Ou ka esplike m? Ok, ban m di w yon koze. Se dènyè fwa m ap vin apwoche w, m ap vin fè w konnen m se madanm ou. M ap vin fè w konnen lanmou egziste nan kay la. Antre nou de, antre de moun ki marye, m ap vin fè w konn sa. Ou gen pou w ap chèche m. Ou gen pou m anvi kole sou ou, ou p ap jwenn mwen. Ou gen pou anvi pou ta menm di Pouchka, vin pase yon ti dlo nan vizaj mwen pou mwen, ou p ap jwenn mwen. E lè a, l ap twò ta pou ou, tande. Cheri. Ou tande sa m di w la? Se Idyo. Kèt, mesye! Pouchka ki rive nan eta sa, yon fanm de konfyans, Nou marye anndan legliz, men kounye a se de bagay pisin n ap pale, li bezwen pou m vin chifonnen l nan pis. Oh! Kèt, sè, Abi pa m di nou. Non. Moman pou nou te kapab, pou n ap prepare avni timoun nou genyen yo demen si Dye ve. Men nan kisa l tonbe? Men nan kisa l tonbe? Antouka, a! Fò m pase lopital ansanm avè l kanmenm. Fò m al kontwole èske se tèt li ki kòmanse pati pou m ta gentan wè davans pèt li ka pran kèk piki la. Bon, papa. Livrezon. Livrezon. Bonswa. Salut. Kote m ka mete l la pou ou? Mwen k mete l la. Mete l sou sa. Sou, non. Wi. Poukisa w gade m konsa? Waw! Yon bèl fanm tankou w, ou panse m pa t ap pran tout tan m pou m gade w? E vre? Ou estime sa? Waw! Yon bèl dyaman tankou w, ou se yon dyaman k ap briye nan solèy. E yon jounen gen 24 èdtan ladan l. Lè m pran 12, lè m pran 12 ladan l pou m ap panse ansanm avèk ou. M pran 12 ladan l ankò pou m ap reve w. Waw! Franchman, m wè w la m vrèman, vrèman etone. E m pa janm panse yon jou m te kapab kwaze avèk yon moun tankou w. Menm lè w te chita, sou pa prese. Bon, m pa konnen. Depi ke ou ban mwen pèmi m kapab. Men non. Ah, franchman, m pa janm panse m te kapab kwaze avèk yon moun tankou w. E ou vrèman bèl. Mèsi. M annik ouvè pòt la sèlman, m wè w, lespri m gentan. Èske w vole? Wi. Tèlman m bèl? Waw, franchman. M pa panse sa. E kisa w vle m fè pou ou? Waw, cheri, ou mande sa ke mwen vle fè pou mwen. Kisa w vle mwen fè pou ou? Sa ke m vle, se tankou mwen ta sipoze wè m nan bra w e pou nou ranfòse koup la. Perèz cheri. Perèz, kisa ki kapab ban m perèz? Sèl se ke sou ke. Ou pap gen perèz? Non cheri, m pa gen okenn perèz. Ou pa gen madanm? Ah non, m pa gen madanm. E moun ke m ta renmen kòm madanm mwen an, e m ta espere ke pou ta vin madanm mwen an, kòm li pa vle m. Se ou menm, se ou menm li ye cheri. Waw! Wi, se ou menm li ye. M vrèman, m vrèman, vrèman pasyone de ou cheri. Sou wè sa, mwen nesesite yon moun nan vi m, men m pa bezwen yon moun ki pou fè m soufri. Mwen bezwen yon moun, mwen gen tout sa m posede, tout sa m vle, mwen gen yo, sèlman m bezwen yon moun ki pou ban m lanmou. Ok cheri, mwen menm tou se sa ke m ap chache. M ap chache yon moun ki gen lanmou, ki pou ban m lanmou, ki pou konn enpòtans mwen. E m vle yon moun tou pou m konn enpòtans li. Nou konprann lòt. Ou wè kay sa a, apati de jodi a, ou gen dwa ladan l. Kenpòt moun ou wè ki ta rantre la pou ba w bri, met pantalon an nan senti w. Ou tande sa m di w la? Vrèman cheri? Yeah. Waw cheri, se sa ke m t ap chache wi. Waw cheri, yon lanmou konsa m t ap chache. Mwen m santi m byen avè w. Yon moun tankou w. Oh, Pouchka, sa m wè la? Ki nèg sa, cheri? Ki nèg sa? Poukwa? Sa w ap fè la? Kisa? Poukwa? Poukwa, mesye? Yo, sa w vin fè isi a? Ki nèg sa? Yo! Ki nèg sa? Ki nèg sa? Ki nèg sa, cheri? Ki nèg sa? Di m non. Ki nèg sa? Ou pwomennen yon nèg la, yon rasta, yon tèt kòkòdjay nan kay la? Se swa m rele polis. Sou mwen rale kouto a? Oubyen m djouke l nan trip ou, oubyen w fout ou deyò, fout ou deyò. Men m te gentan sanble ti valiz ou. Ki nèg sa? Valiz ou konsa w te gen pou regrèt, fout ou deyò. Fè vit! M pa konprann non. Sa vin tire kou sou mwen kareman. Ki nèg sa cheri? E vye mawozo sa m te ansanm avè a k ap pede fè m soufri tout lasent jounen. Nèg sa ap fè m monte yon kalvè pa li. Monchè m tèlman. Ah, mesye. Eskize m wi cheri, nèg sa monte tansyon m la. Anfen. Epi m santi m byen avè w. Cheri, ou pa bezwen pè. Ok, ou pa bezwen pè. M la pou ou cheri. Mèsi. Poukwa l pa ta reponn plis? Antouka, ou wè nan lavi isi a. Oh, se pa lè e. Se pa lè w bay yon fanm tout sa li bezwen epi pou di konsa ke ou konble tout bezwen. Antouka, m pa konn kote m prale la non mesye. Kèt, ki moun m ta rele mesye? M ta rele Lim. Lim gen madanm. Hum! Kounya nan lari a m pral dòmi. Antouka, lavi.